Poukisa ou gen anpil zanmi fi? Poukisa mwen genyen anpil zanmi fi? Bueno. Ok. Ann al swiv ansanm pou n wè ki repons frè Lero pral bay madanm ni pou kesyon sa a. Bondye beni nou moun mwen yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E se toujou yon plezi e pou nou antre lakay ou avèk e ti videyo nou yo. E nou santi n kontan e nan lè sa a jis pou nou prezante nou lakay ou avèk ti videyo sa. E m espere ke w ap renmen l. E yon sèl bagay ke w ap fè pandan se tan ke w ap gade videyo a, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Konsa tou ou kapab ede nou avanse. E videyo ke n pote pou ou jodi a, e n ap kontinye avèk kesyon yo. E madanm mwen gen 5 kesyon pou mwen. E mwen menm mwen gen 5 kesyon pou li tou. E nou pral tande kesyon yo ansanm. Nou pral tande yo. E se trè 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 enpòtan e pou w konnen anpil bagay de nou. E pa bliye tou, si w pa ko abòne, abòne. Epi like, pataje. Kite yon kòmantè epi pou fè nou konnen kisa ke ou renmen osinon ou pa renmen. Epi konsa w ap ede nou avanse. Ebyen nou prale kòmanse videyo a nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Nou prale baww! Ya, nou retounen e pou kesyon yo. Premye kesyon an se madanm mwen ki ap poze l. Ann ale. Ok. E kisa ou te panse de paran m lè w te fèk rekonèt yo? Kisa mwen te panse de paran w yo lè mwen te fèk rekonèt yo? E mwen te konnen yo jalou anpil. Men, mwen te panse se bon moun. Epi sa mwen te panse a, e se verite. E an reyalite, yo se bon moun, bon moun, bon moun. E mwen pwofite di w anpil mèsi tou, paske ou fè m gen yon bon fanmi. Felisitasyon. I love you. I love you too. Ok, e kounye a se mwen menm, pa vre? Paske kesyon pa m yo pa twò rèd non, e m prale pou mwen. Ok. Premye kesyon m, pou kiyès ki renmen lòt plis? Los dos. Bueno, nou tou de. Men, mwen renmen w plis. Non. Mwen renmen w plis. Hein? Non. Ok, n ap kontinye. Ok. Poukisa ou gen anpil zanmi fi? Poukisa mwen genyen anpil zanmi fi? Bueno. Ok. E mwen gen anpil zanmi fi. Pero yo tenía. Pero tienes. No, por ahora no. Yo tenía. Ou pa gen? Menm menm? Sí tengo alguna. E mwen te gen anpil anpil zanmi fi, paske m se yonn, tout kote m pase, yo apresye m anpil anpil anpil. E anpil moun ta renmen zanmi m. E se poutèt sa, m te toujou gen zanmi, men se pa e yon bagay kontrè. Epi mwen toujou ap bay konsèy tou. Mwen toujou ap pataje e sa mwen konnen avèk moun ki pa konnen. E anpil fwa, m toujou jwenn moun ki toujou ap rele mwen, poze m kesyon de kèk bagay, ou konprann. Ya ou konnen. Se pou sa. Pero, pero, Depi lè ke mwen fin gen ou nan vi m nan, ya tú sabes. No tengo igual como antes. Ok. Ya. Ok. Ou satisfè? Ok. Dezyèm kesyon pou ou. Kisa ou te panse de mwen lè ou te fèk renmen avè m? En español. Pero, kreyòl? No, en español. Ok. Otra vez. Pues, primeramente pensé que eras un chico, o sea, un chico diferente. Diferente. Diferente a otros, porque otros tienen palabras, pero tú no. Tú eres un chico, ¿cómo decirlo? No encuentro palabras, ¿no? No encontré palabra. Sí, o sea, un chico de palabra. Fiel Ok. a lo que dices. ¿Solo eso? Muy mucho, pero... Mucho. Pero no hay tiempo para explicarlo, ¿cierto? Sí. Ok, está bien. E sa l te panse de mwen lè l te fèk rekonèt mwen? Bon. E li wè m diferan de tout sa ke li konn wè. E m se yonn ki respekte pawòl mwen. Depi m di yon bagay, epi m pwouve sa m di a. E m pa yonn ki ap di yon bagay e pou fè moun kwè e nan pawòl mwen. Osinon m pa yonn ki ap bay bèl pawòl pou granmesi. Pero si m di yon pawòl, sa m di a se sa l ye. E si m di mwen menm m se frè Leo, an reyalite m se frè Leo. E m pa yonn ki ap vann yon imaj ki pa sa. Pero lè l vin, lè l renmen avè m, e an reyalite, li wè tout sa ke m te konn ap di l yo, se verite. Yes. Ok. Para ti ahora, ¿cierto? ¿Quién cocina más rico? Oh, kiyès ki fè manje pi gou, pi bon? Nou tou de. ¿Cierto? Sí. Yes. Ok. Twazyèm kesyon mwen, kisa ou pa renmen nan mwen? W ap gade kesyon an. Kisa ou pa renmen nan mwen? Tus enojos. Sí, tus enojos cuando te enojas conmigo. Bueno. E, sa ou pa renmen nan mwen an, se ke ou pa renmen lè m fache avèk ou. Bueno. E, ou konnen, gen yon pwovèb ki di, lang ak dan pa konn pa mòde, paske, ban m di w, ou wè lang ou? Ou gen dwa ap manje yon bèl manje ki vrèman gou, manje a vrèman anfòm, epi pandan w ap pran plezi w pou manje manje a, epi ou krip, ou mòde lang ou. Epi lè w al krache pa respè, ou jwenn san ladan l. Kisa w ta fè? Ou ta di a, lefètke dan sa a li mòde lang mwen, m ap rache tout dan sa yo pou yo pa janm mòde lang mwen ankò. Ou pa fè sa, pelo l toujou rete nan menm plas. Sa m vle di pa la, sa vle di lang ak dan konn mòde, epi yo toujou alèz. Pelo, nou konn fache. Men se pa pou lontan. Nou wè la? Si. Ya. Tout sa k fèt gen yon rezon. Ok, ou dakò? Bueno. E katriyèm kesyon pou ou. Sa k fè ou jalou konsa? Ok, ann ale. Pues porque te amo. Oh, porque me amas. Claro. Sa k fè l jalou, se paske li renmen m. Oh, se byen. Men la, si w konnen mwen p ap fè w anyen ki mal, ou fè m konfyans, poukisa w oblije fè jalou? Pues, los celos no se puede evitar. Tiene que estar obligatoriamente. Bueno, imagínate, si crees en tu marido. Sí creo, pero... ¿Por qué haces celosa? Si no falta confianza. No, no es confianza, nada de eso. Ok. Pero hay una razón. Porque tú lo provocas. Yo? Sí. ¿En serio? Sí. ¿Y con qué? Pero tú eres celosa también. Sí, yo sé, pero no igual que tú. En serio, tú eres más que yo. O sea, si no hay celo, no hay amor. Ah, bueno. Ok, si pa gen jalou, pa gen lanmou. Èske n dakò? Di m si n dakò. Si pa gen jalou, pa gen lanmou. Ok, ann ale kounye a ou menm. Wi. ¿Qué te gusta más de mí? ¿Qué es lo que te gusta más de mí? Sa m renmen plis de ou. Tout ou menm. Todo. Tout ou menm. No hay uno principal. Tu sonrisa me mata. Ay, Dios mío, mira. Ouf. Ay. Mwen renmen tout li menm nèt. Men, mwen renmen lè l ap souri anpil, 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 anpil. Wi. Depi l ap souri ban mwen, waw, li vòlè kè m. E menm milyon fwa, paske de tanzantan ke m toujou fè l ap souri, jis pou m ka wè chenèt la. Domaj ke m pa genyen. Bueno. Ok, ou dakò avè m? Si. Ok. Men la última pregunta. Kiyès ki di lòt plis je t'aime? Yes, mwen menm. Men poukisa w kite m di w plis je t'aime si ou renmen m anpil? Reponn. No sé. Tiene que saber. Poukisa w di m, ou kite m di w plis je t'aime? Paske talè a, ou te di ou plis renmen m. Mwen menm m kwè m plis renmen w. Wi, m plis renmen w. Nou tou de. Los dos. Pero yo más. Te amo más. Más. Poukisa w kite m di w plis je t'aime? No sé. Ok, bueno, tú no sabes. Ya, y tú la última pregunta. ¿Por qué tus amigas te dicen bebé? Pero antes. Pero te dicen. Antes. No, ¿verdad? Antes me llamo así. Porque yo estaba soltero. Ajá, ¿y por qué tú lo aceptabas? Es una forma de hablar. No. Pero casi toda gente hablan así. Non, m pa aksepte sa ankò. Sí, yo sé. Ni chéri. No. Chéri pa ladan. Solamente mis primas. Pero tu gen zanmi ki rele w konsa tou. Si, di l. En serio? Te dicen. Bueno. Ok, m espere ke nou konprann. Se ti videyo sa ke nou te pote pou nou. M espere ke n ap wè nan yon lòt videyo. N ap kite kòmantè pou nou di nou èske n te renmen ti videyo sa e sa n panse de kesyon yo. Sí, o sea, también que digan qué video les gustaría que hiciéramos. Wi, e nou kapab di nou tou ki videyo ke nou ta renmen pou nou fè, epi n ap fè l nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Pa bliye, nou se zanmi w, nou se frè w, nou se sè w, nou se sèvitè w, nou se sèvant ou. Frè. frè Leo e madan Leo. E nou renmen w anpil. Mèsi pou mo ankourajman ou yo. E sa fè nou plezi anpil, anpil, anpil. E lè nou wè bèl ti kòmantè yo, e moun ki ap voye ti kè, ki ap pataje, mèsi anpil. E ke Bondye kontinye beni nou. W ap di yon bagay, cheri? Non. Ok. Mèsi, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou!